Wè Ji, tout sa w di m yo se bon wi. Mari m gentan kite m pou ou. Ou gen de chwa. Oubyen ou pran m pou fanm ou, oubyen ou mouri. Kounya gade nan kisa m tonbe. Ke m ap pou frè m lanmò. Se medam yo pou m tcheke, fò m tcheke Elena pou m pa la Elena. Pase bagay sa mwen m pa ka ladan mwen. E m poko prè pou m mouri e m pap mawon. M pa ladan. Oh oh, kòman w ye? E sa pitit? Mezanmi apa e gwo ap gwo? Mwen menm pou m ta di e gwo ap gwo pitit. Pitit, sa k pase menm? Kòman mennaj ou ye? Bon mwen m pral mande w pou mennaj ou mande m pou mennaj ou. Ki bagay mennaj sa pitit? Te konn te konn ti tèt nèg nan men m depanse tout sa m genyen. Depi se kòb ou konnen manman m genyen m mache foure men m nan lajan manman m. Pou m okipe ti nèg sa pitit. Ou konn sa yon lòt bouzen lòt manman penmbèch fè sa dèyè. Sa ou konn sa l fè? Sa l fè la? Li pran ti tèt nèg la nan men m. Bon, sa w di m la pitit, e konsa tou mwen m gon nèg. Gon manman bouzen pitit, chak fwa m wè l poste avè l pitit. Fè poz foto, lage sou Facebook pitit, se anfen. Anben m genlè nan men, m genlè pran nan menm panye avè w pitit. Nou pran nan menm bagay pitit. Sa li fè makomè? Anfòm wi, e ou menm? Konsa ou konn mwen? Oh, kòman w te vle m reponn ou? Ah, m pa bezwen reponn mwen. E m te konn bagay ke m te bezwen di w wi, sa fè trè lontan, men kòm jodi a ke m kwaze avè w, m ap tou di li. Sa w gen enpòtan pou di m konsa? Ki bagay serye w gen pou di m? Sa fè lontan ke ou nan zòn nan ke m gen yon santiman pou ou ke m pa t janm jwenn okazyon pou m te kapab di w sa, men jodi a se okazyon ke m kapab di ke mwen menm. Oh, ou menm tou gen santiman pou moun? Sa. M pa kapab pitit, m pa konn sa pou m fè. Aprè tou m kwaze manman bouzen sa pitit nan yon baz anba m konn al bwè, e pa de bwa m pa fè pou li. Si li menm avèk vye nonm sal sa pa t pran zam man nan men m cheri, m ta kraze tèt manzè. Epi l merite l wi. M gon sèl ti rès kòb sou kanè m cheri, m al chèche l. M gon zanmi m la pou n al pou n al lwe yon zam pou m fè bwa pou manzè. Jou m jwenn manzè, e kaka l m ap gaye cheri. Paske m p ap kite nèg sa pou li. M pa ka fin depanse pou yon nèg epi pou m kite yon vye bouzen ki sot nan mòn vin pran l nan men m. Bon, vwè lè w ap mache san pantalon nan lari m nan menm katye ansanm avè w kounye la w panse m ta pral renmen avè w? Ah baby, men se pa sa w Ou gentan wè ki fanm ki kanpe devan w nan la? M wè Ou pa ka konn fanm tankou m? M wè Gama. Oh oh. Men se pa sa Èske w arete m nan wout mwen la? Wi. Oh oh. Tou avan lè w menm kite pise nan kabann menm. Ou gentan pa wè se yon fanm chè ki kanpe devan w nan la? Ou fèk ap parèt wi pitit. Se konsa pitit. Oh non cheri, e ou menm kap bay piyay. Ou pa ka achte yon kouto file l de bò, ou pa ka fimen yon sigarèt a manzè nan ou pa ba l kote pou l kenbe l. Anben mwen gade sa m te ka fè. Anben ou menm te konnen lontan, e pa ou menm ki la toujou? Ou konnen pitit, sa ba m pwoblèm. Ki bagay pou ba w pwoblèm nan? On nèg ou deyò ap depanse pou nèg ou pa ka kraze tèt ou fanm pou li, pile tèt manzè a avèk yon kouto pou li, se sa m ta fè. Ah baby, tanpri konprann sa ke m ap di w la. Bon menm lekòl ou poko fini epi w bezwen fanm. Se pa sa ke pral gade men pou le moman m kapab fini lekòl men apre sa ke m kapab fini, apre sa ke nou fè yon avni ansanm. Nou fè yon avni ansanm, men tan sa, sa m ap manje? M pa bezwen lajan pou m fè bèl. N ap prepare vi nou cheri. Poze w tande. Si w konsa, al fè, al bay kout pantalon pou met nan bouda w. Baby si w pa vle cheri. Ebyen pa gen pwoblèm tande. N ap kwaze. Ban m di sa pou tèt mwen. Ale. Depi w konn ki kote w ap kwaze a manzè. Lè w pral a kouto a pa kenbe l nan men w non. M wè w te djanm kounye a w vin mòl. M pa konprann sa k pase w. Sa pa pwoblèm, sa pa pwoblèm. Ki bagay sa k ba w pwoblèm nan? Ok, anvan w ale mete w sou. Ale nan baz anba kote n konn bwè, ale plen mouda w kleren epi tou ale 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 avèk kouto cheri mete l nan senti w epi lè w parèt rale kouto a mare w nèg la fèt la epi kenbe manzè fout li konbyen kout kouto bò tèt li. A men kaka. Ebyen m ale, m pa rete non. M ap bay piyay. Jou m di w ankò pa kite m wè w avèk karaktè sa non. Ebyen ok cheri. Nou pa konn bay piyay. Non, vye bouzen ta di panse l t ap vin pran nonm nou nan men nou. Pa kwè sa. Kèt mesye, m koze avè l, li pa dakò pa vre? Men poutan ke l konnen l pa konnen non. Si l te dakò, m t ap bay vag avèk kòb mana a men di moun Lola, si m byen di moun Lola m ka gen yon lòt fanm. Men kòm li pa dakò, genlè m ap oblije fè l fè l pase a pran kòb mana a wi menm. Kèt genlè kounye a m pral jere bagay yo la wi. Kòm manzè pa dakò, humm. Sorry pou li, m pral kote Mana la, m ka fè l ban m kòb la epi m chata manzè. Pa gen cho nan sa la non, humm. Dakò. Ak ki la? Gade yon nèg mesye! Apa e ou ap vin pi gwo fanmi? Ou konnen, depi nèg lan lajan. Mesye, ak ki la menm? Kòman aktivite yo ye fanmi? A monchè, m ap byen pase, pa chalè. Gwosè vant misye menn. Wè, lajan t ladan. Sa lajan. Ala. Misye gen non konsa. Pwoblèm baz, pwoblèm. M pa t konnen w konn resevwa m konsa non men. Sa k pase? M leve tou nèg lari menm. Tèlman nèg gen pwoblèm. E nèg lakay m santi maten depi m lakay mwen menm m pa byen. Bon, wè, depi m antre lakay mwen. Wè rad sa a, li gen nenpòt 3 jou sou mwen. Monchè mwen menm tou, e nan lari an m te ye la, m sot kwaze ansanm avèk Jude la. M t ap fè yon ti pale ansanm avè l. E ou menm, ay, anben, ou gen pwoblèm tou? Jan Jude ap esplike m li gen pwoblèm li menm, ou gen pwoblèm tou? Monchè, pwoblèm pa m nan baz. Monchè, piga n tounen matematik non. Monchè, pa m esplike w yon bagay la. Jude! Sa k ap fèt cheri? A ou konnen poze. Sa k ap bon? Apa m pa janm wè w menm, m pa gen nouvèl ou ditou. Oh pitit, m gen bòn nouvèl pou ou wi. Ale ban mwen. Hey. Gen fanmi menm. Èske misye fre santi bon? Pa mwen misye mesye. Gen fanmi. Ah monchè, nèg ap viv, ou wè gwosè vant mwen kounya? E se gwosè vant misye, m sezi mesye. Mwen twò fre avan e la men wap mande moun nan la pou kitan fre konsa, sa k pase? Ah ou konnen monchè nap brase, ou konnen sa m di w la. Gen lè w fè nan fè masisi menn. Gade misye mesye, gade misye. Ah monchè menn. Piga gade kò nan vann tè non papa. Yo banm di w, sa ou konnen menn, m pa di w sa fè m fre konsa. Yo m pa jwenn yon bwòs bay, ki sa m di w la menn. Pa ban manti. Pa di. Pa ban manti, wè bwòs sa fanmi, li gen bagay nan men l. Li jere w byen. Se yon moun zam fanmi. Zam frè? Sonje m, ou te kwaze avè m, ou t ap esplike m men li vin pou yon fanm bagay sa yo, kay fanm nan m prale, m t al ret kay fanm nan. Lè m al ret kay fanm nan menm, mwen avèk fanm nan, mwen nou vin alèz avè l, n ap fè ti sòti. Men lè m te vin avèk fanm nan, gon lòt fanm, yon lòt demwazèl ki t ap plede nwi m. Lè demwazèl la bare m, li di o, depi ou pa reponn mwen renmen, ou p ap ka ale. M di manzè m renmen, m di manzè m renmen manzè avèk kondisyon. M di manzè m gen mennaj, fòk li respekte mennaj mwen. M di manzè li pa sipoze rele m, li pa sipoze vin lakay mwen. Sa vle di manzè kwaze avè m premye fwa avèk mennaj mwen an. Manzè pete yon lobo. M bay mennaj mwen may, m di manzè se yon moun tèt cho li ye. Li bon sa, e pandan m fè yon ti sòti avèk mennaj mwen. Konnen nou pa fè ti bwè, nou pa, mwen yon kote m chita avè l, m ap tann yon moun. Frè pa m. Manzè deklannche sou mwen, manzè vin fè mennaj mwen konnen li ansent, li ansent mwen, depi maten li poko manje, m kite pitit ap mouri anba kè l pou pitit ap boulvèse. Avan yè, pandan m ap mache nan lari an, m kwaze Mana ansanm avèk Stacy. Kounye la, y ap fè ti womans nan lari an. Lè m di, oh, ki bagay sa a? Sa vle di Mana, depi maten m ap tann ou, m grangou, Epi m ansent, ou kite m ap soufri. Stacy di, ah! Li sezi, el etone, l ap fè yon pakèt grimas. Mana. M pral pi onèt, sa manzè li gen pou l fè ankò? M nan m retounen kote l pou l al pran son may li t ap pase. Pandan m ap pale avè l, m mande l pou l al kote Stacy, m di Stacy si konsa sa fè li se pou mwen bon. Manzè wè Stacy ap vini, manzè di fò m bo, m nan mal bo, se li ki bay mal bo. La baz, pa gen padonab menm menm menm. Se sa k koz sa k ap rive. Non se sa k ap ba w pwoblèm nan. Monchè Mana, e zanmi m ou ye. E zanmi m ou ye, si w nan yon pwoblèm, se mwen k nan pwoblèm nan tou. Fanmi, sa m di la monchè, se pa konsa pou m ka degaje m nan lari a menm wi, foure moun, friz moun, se sa m di w menm. Kounye a se sa m fè kounye a la, depi m wè m friz yo. Banm esplike w menm. Ou wè bòs sa ki bòs zam nan frè. Ou konn sa k pase l chita l voye al brase. Lè yo tire w oswa lapolis arete w, ou nan prizon e pou de toujou frè. Remèt zam nan non frè. Sa misye ap di la menm? A ou pa wil menn, a ou egare w ye menn. Pa wil? Banm di w, ou wè nèg tankou m, ou panse yo kòmsi menn yo ka blonm menm, hein? Poko, poko. Poko. Sa vle di, pa di m se yon reyalite ou ansent pou Mana kòm ou te di Mana e mal. Pa di m ansent pou li vre non. Ah non, m poko ansent non. Se di, ou konnen m te di w konsa ti bagay la nan menm fò m jere l. Ah m lage pawòl la, Stacy ap Pèste, kriye, bagay. Lè m vire m ale, m al chita, m te di Mana m ap tann li, lè l vini, oh lè vin sipliye m, oh, ay pale a Stacy pou mwen, di l ou pa ansent vre sesi sela, m di konsa. Pandan m voye je m wè Stacy ap vini, m di konsa, bon m ta di l pou fè ta bon m anvan. Bagay la bon Stacy vin parèt, oh deblozay rete pi rèd. E Jude t ap esplike m yon bagay, genlè se sa l di an, genlè sa l panse a se sa paske m t ap pale ansanm avè l, E gon bagay li esplike m, sa e bagay mwen menm ansanm avè l. Men genlè jan w esplike m nan, e di fanm nan e kite l kite w la. Monchè, pa m di w frè. M konnen ou se yon frè. Ale si fanm nan kite m, se pou li kite m tou mete m alèz. Non, jiskaprezan m pa konnen. m pa gen dwa pou m fè tripotay tou. E sèlman, se zanmi m ou ye. M sonje m kwaze ansanm avè w. M kwaze ansanm avè w, m ap pale ansanm avè w. Tèlman nou pa tande konsèy jèn gason sa yo. Depi nou wè kòmsi nou ap fè it, nou toujou kòmsi bezwen pit fanm alafwa. Monchè Mana, m kwaze ansanm avè w, m ap pale w, m ap pale avè w sou sa. M di w yon zanmi ret yon zanmi. Ou pa ka kòmsi al èlmi zanmi w. Non monchè, m pa t ènmi l. M te bay misye yon limit, sa fè m al limit la madanm mwen te renmen l. Ou se m ka mouri nan fim nan? Ban m di w pawòl frè. Wè mwen menm, e konesans nou m mete m kreye may pou m viv menn. Men m pap kenbe zam frè. M pap vòlè, m pap fè masisi. Wè ou menm la, fò w jere tèt ou frè. Ban m di w, wè, ou se yon depi lontan. Si w vle m zanmi avè w, pa m di w sa ankò, tande baz. Ebyen si w wè sa frè. Ay zam mwen, e li k vi m, e li k pa m fanmi. Wè sa m di w la? Mwen m pap friz moun, m pap kidnape moun frè. M pap touye moun sou konsyans moun menn. Si w wè m fre konsa, e gras a zam nan patizan. M gentan touye plizyè moun deja, m pap ba w manti. Ebyen ok frè. Degaje w, m ale frè. M ale frè. Ok baz. Ye. Deblozay pete pi rèd. Bondye di, oh mana sesi sela. Li kouri l ale. Kounye la li di, mana sa w tande a se yon ti jwèt api li ye nan men l li ye l ap jwe l. Ou tou gen, ou tou gen fanm nan wi. M te di w m t ap jere bagay yo. Ou gen sou ou menm. Anben, ban m di w yon grenn bagay. Kounya la, ou pèdi ni sak ni krab. Men fanm kite w, ou pa zanmi ansanm avèk avèk Julie. Monchè, kote m ap di sa la. E sèl bagay m ap di w frè m, fanm nan kite ansanm avè w, se pa lavi k fini frè m. Se pa lavi k fini, se paske l pa t pou ou ki fè, ki fè w wè e li ka kite w. Si l te pou ou, li t ap avè w toujou. Ban m di w yon bagay, fanm nan se pou mwen li ye. Sa vle di se mwen ki mal jwe. Men sa k ap touye m nan se abitid yo avè m. M te gentan twò alèz ak fanm nan, fanm nan m twò renmen l. Enben, m p ap ka kite w pèdi tèt ou menn. E degaje w chèche yon lòt fanm. Non, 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 ey, koute. Ou wè fanm nan, ou wè si l pa retounen avè m, li pa fout m konnen. M ap rann lavi l enposib, baz. Mana. Mwen depi m vle gen yon bagay m ap gen l kanmenm. Ou wè li? Si ou mèt prepare w la, Stacy ap vin sou do pye w paske Mana pèdi batay. Bon, m pa anvi sa tou non. M pa anvi Stacy vin sou do m. M gentan chanje ide. M pa anvi. Chanje ide a pap twò bon. Ou konnen ou renmen Stacy. Degaje w pou jere bagay la men fò m gen Mana mwen menm. M pa konseye w al fè al fè sa k pa sa non tande. Sèl sa m ap di w, mwen menm konsèy m gen pou ou, se reyadapte w si w renmen madanm ou, retounen pale ansanm avè l, si w te gen yon pwoblèm ansanm avè l, retounen pale ansanm avè l pou l konprann ou, e sesi pou pwomèt li ou p ap twonpe l. Ou konprann? Gen kèk limena w al antre ladan yo. Monchè, ale di fanm nan. Ban m di w, m p ap ka fè anyen. Fanm nan gentan di l gwòs. Dezyèmman, li menm m ap bwa fanm. Èske w, kisa m pa di la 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 pou l kwè? Pandan se tan, l ap kwè fanm nan gwòs vre. Nan ka sa a, m pa ka fè anyen. Ou wè la, tèt mwen cho. Depi l renmen w, l ap avè w. Antouka, mèsi anpil pou konsèy yo. Epi tou, konsèy yo ou ba mwen yo. Ou wè, si w te ka zanmi Jude ankò, tounen pou pale avèk misye, paske misye ta byen renmen sa. Jude, nou gen, mwen gen pou m pale ak Jude. Wi, paske misye ta byen renmen w zanmi l ankò, paske. Men, se pandan tounen avè misye. Pa, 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 non, men. Men, ok, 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 papa. Gade yon nèg, mesye. Fò n jere sa. Ebyen m pap rete w sou wout ou non. M kontan travay la wi. Tout bagay byen fèt wi la. N ap met may plis. Met may nou. Dakò cheri. Gad mesye men. Gen fanm ki gen kran wi mesye. Taïcha pitit. Sa k gen madanm? Yo m pa janm wè w. A pitit pwoblèm. Ki pwoblèm ankò? Ou te konnen m te gen pwoblèm plumen? Wi m te konnen w te gen pwoblèm plumen nòmalman. Sa k gen? Pitit, m te di w konsa m te gen yon zanmi m ki t ap fè m jwenn yon nèg. M jwenn nèg la pitit. Ou ansent? Oh pitit, pi ansent m t ansent. M jwenn nèg la. Nèg la tèlman plumen dous pitit. M santi m ta plumen chak jou. Pa ban mwen pitit. Pitit, mari m vin bare m a nèg la pitit. Ki kaka? Mari m vin bare m a nèg la pitit. Ki mari? Mesye mari m nan bare m a nèg la pitit. Sa w fè nan ka sa? Sa l fè w? Pitit, m tèlman sezi. Lè m sezi, m di konsa, m tèlman sezi, m etone, m di se yon pay li ta vin tire nan je m pou mwen. Ou konnen Mako, ou konnen. M chache pawòl m ba li, nèg la mete m deyò pitit. Kisa w fè? Lè nèg la mete m deyò, m al kot Jid. M di Jid, mari m mete m deyò. Jid fè m konnen ke l pa t janm avè m, se yon plezi ke l t ap pran nan men m, te gen pwoblèm plimen l plimen m li fini, l pa bezwen m, li pa konn anyen de mwen. Nan ka sa, kisa w te fè menm? Bon, sa m pou te fè? Touye m bezwen touye Jid. Ou pa gen foto misye? M pa gen foto l non. Ou pa sonje kiyès ki te ba ou l tou? M pa gen foto l, men ti dam sa k te fè m rankont a Jid la, m ap mande l foto l, l ap ban m foto l. M ap fè w jwenn foto Jude. Anben degaje w fè m jwenn foto l. Epi m gon zam lakay la la k ap dòmi. Ou konn bagay biya a menn. M bezwen eklate tèt manzè. Zam nan la menm yon ti men manje l poko manje moun. E fann m bezwen fann moun. Ban m foto misye epi di m kote misye konn poze m fò l m fè l peye ti kaka l fè a.